Bonjou, bonswa tout moun, depandaman de lè w ap gade videyo sa a. Ou sou Tribunal des Infos, jodi a nou 10 me 2020. Men tout gran pwen k ap domine aktyalite lokal ak entènasyonal la. Kowonaviris la anvayi Mezon Blanch, plizyè pwòch kolaboratè Donald Trump teste pozitif, sa ki bay anpil moun enkyetid kòmkwa prezidan an ta enfekte tou. Nan peyi Brezil, bagay yo kòmanse grav. Gouvènman Brezil la dekrete 3 jou dèy aprè plis pase 10,000 moun ki mouri anba maladi a. Detay nan yon ti moman. Team Kalash se nouvo gwoup gang ki fenk pran nesans li nan katriyèm nan e yo gentan resevwa anpil gwo zam ak grenad, anpil minisyon. Detay nan yon ti moman. Men avan nou ba w plis detay sou koze sila yo, pa bliye abòne avèk chanèl la, envite zanmi w, fanmi w abòne yon fason pou w toujou rete konekte avèk nou pou tout enfòmasyon k ap domine aktyalite a. Nouvèl la gaye, plizyè moun nan antouraj Prezidan Donald Trump ak Vis Prezidan Mike Pence trape kowonaviris la. Valè de chanm prezidan an, sa ki vle di moun ki atache ak sèvis netwayaj gad di kò Trump la, teste pozitif. E Donald Trump kouri di l pat gen kontak pèsonèl regilye avè l, men nouvèl la toumante l anpil. Pa kont, televizyon NBC demanti Prezidan Donald Trump e li di prezidan an te an kontak dirèk avèk valè de chanm lan, enben, paske li te sèvi l manje e l te menm abiye prezidan an. Se kòmsi m ta di Prezidan Donald Trump gen yon bagay l ap kache. Pòtpawòl vis prezidan Mike Pence la, ki se Cathy Miller, teste pozitif. Men gen 6 manm ki te an kontak avèk pòtpawòl la teste negatif. E Cathy Miller, ki se madanm Miller Stephen, ki se youn nan konseye rapwoche Donald Trump, puiske Cathy Miller teste pozitif, Donald Trump di pòtpawòl la pa t an kontak avèk li, se avèk vis prezidan li te an kontak. Genyen Doktè Anthony Fauci, ki se direktè Enstiti Nasyonal Alèji ak Maladi Kontajyez e manm gwoup travay nan Mezon Blanch, mete tèt li an karantèn aprè l te fin an kontak dirèk avèk yon anplwaye ki te teste pozitif. Men pandan maladi a ap kòmanse anvayi Mezon Blanch la, prezidan an ak tout moun nan antouraj li yo pa t janm pote mas, men yo mete yon sistèm pou teste yo tanzantan. Akoz mas yo pa vle pote a, selon Yahoo News, ka kontaminasyon yo kapab katastwofik. Paske nan sèvis sekrè ak pwoteksyon Donald Trump la, gen 11 manm ak lòt ankò nan gouvènman an ki enfekte ak 23 lòt ki kontamine e 60 mete tèt yo an karantèn. Plis pase 10,000 moun, swa 10,037 moun gentan fè vwèl pou peyi san chapo nan peyi Brezil. Prezidan Jair Bolsonaro dekrete 3 jou dèy yon fason pou l rete solidè ak fanmi viktim yo. Yo menm prevwa nan mwa jen, enben, Brezil kapab konsidere kòm episant maladi a tèlman bagay yo pral rèd pou Brezil. Pa bò lakay nou, lapolis ap derasinen bandi e tanzantan gen yon gwoup k ap parèt. Se ka Team Kalash ki se yonn nan gwoup gang ki apèn pran nesans li nan katriyèm nan. Gwoup gang sa a ta resevwa 300 zam achte ak anviwon 150 grenad ak anpil minisyon. Chèf Team Kalash la mande abitan katriyèm avni an pou yo ta retounen lakay yo. Nou pral fè w viv, enben, chèf Team Kalash la ki t ap pale konsa. Anndan site a la. E nou k mèt site a la kounya la pou le moman. Kounya la. Wè nan moman la, nou gon lòm 104 sou sòl la la. Nou p ap tire l vay ki vaj. Nou gon zam nou fèt achte la. Konprann? E nou gon yon chajè pran 301 bal pou lòm 104 la. Depi wè n lage l la, Lemonn kraze. Wè ni tou, m gen 150 grenad m fèt sot achte la. Aktyèlman la, se chèf katriyèm k ap pale la pou le moman kounya la. Konprann? Paske nan moman la, jodi a la, nou resevwa 300 zam achte la. Tout gentan rive sou sòl la la, avè tout 2 lòm 104 ankò. Konprann? Aktyèlman la, pou le moman kounya la, m bezwen tout pèp katriyèm nèt alawonnbadè retounen lakay yo, jan yo te vle a. Paske nan moman nou pa nan vyolans ankò. Konprann? Nou gen grenad nou pa tire. Nou jwenn moun, e sèl moun a zam nou jwenn pou n touye nou menm. E moun sa yo ki annafè avè nou. Inosan pa annafè avè nou. Konprann? E nou wè plizyè kay ki boule la. Paske ladann ti vòlè yo antre, y al kache. Nou jwenn zam anndan l, nou jwenn chajè, nou jwenn bal. Ou konprann? Nou jwenn inifòm lapolis. Aktyèlman la, nou gen 300 batch lapolis. Chak kalite yon non. Nou jwenn anndan yon kay? Anndan yon kay. Ou konprann? Anlè a la, kote ou wè nou met dife a, se la nou jwenn gwo, yon gwo nèg nou jwenn. A yon 9 liyèt, nou touye l, nou boule l. Gwo nèg ki atè a la? Gwo nèg ki atè a, nou wè nou met dife sou li a. Nou jwenn plizyè bal nan pòch li. Bal galil. Bal galil. Ou konprann? Nou jwenn yon jile sou misye. Ou konprann? Nou pa konn kijan misye rele? Non, nou pa konn kijan misye rele. Misye, wi, misye rele Ti Blan. Li konn fè trafik moto nan dezyèm. Men fas a sitiyasyon sa, èske nou pa panse pèp la, kòm nou mande moun katriyèm yo retounen lakay yo, èske nou panse l ap fasil pou yo tounen paske yo gen yon perèz lakay yo? Yo pa bezwen pè, yo mèt tounen lakay yo je fèmen. Ou konprann? Sa e Team Kadash ki di yo retounen lakay yo jan yo vle a. Team Kadash kounye a li fonde nan senkyèm avni. Ou konprann? Sa vle di pou le moman la, katriyèm avni sou reskonsablite Team Kadash. Bon, wè pou n ta fè lapè avè yo, nou pa gen pwoblèm pou n fè lapè avè yo. Sè si yo kanpe Sambarena, ou konprann, dèyè do simityè nou ka fè lapè avè yo. Men pou le moman la avè nou la manti. Tankou la, si yo ta fè konnen sòl la e sòl yo e moun katriyèm yo ye. Sòl la e sòl yo? Sa pa ka sòl yo, sa e sòl pa nou li ye pou le moman kounye a la. Ou konprann? Sa e Team Kadash. Ou konprann? Men yo ta fè konnen ke, yo ta fè konnen ke lè nou antre, nou fouye kay, nou pran, n al a bwason, tout sa nou jwenn sou pasaj nou, nou pran. Nou pa bezwen bagay sa. Bagay sa nou pa bezwen. Lè nou pran yo kraze nou kraze yo la. Fout dife ladan yo. Ènmi an nèg a zam, nèg a zam. Ou konprann? Lè nou pran la, e nèg a zam nou bezwen menn. Nou pa bezwen pèp la, e nèg a zam nou bezwen. Yo ta fè konnen nou fè kadejak. Kadejak? Nou pa konn bagay sa. Pa bagay lakay nou, e pou lè sa menm, nou devan. Li gen 3 bal nan vant li la, tande. Konprann? Big. Tout mouri la. Konprann? Bon, aktyèlman la, Krisla avèk Ezekyèl, avèk Timièl. Timièl gen 2 bal nan mouda l la. Konprann? Pale de li. Blan je vèt gen 4 bal nan mouda l la. Aye, sa mouri li menm. Gen de bagay k ap fèt nan twazyèm nan la, ke nou pa renmen menm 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 nan Gran Ravin. Sa vle di nou se yon pakèt ti jèn menm n ap leve menm, e menm nou menm menm ki nan Gran Ravin menm, e timoun zòn nan menm ki kenbe zam nan Gran Ravin, nou pa vwè lòt moun deyò menm. Ke Anèl te vin nan mitan nou menm, nou te chwazi fè yon kolabo a Anèl menm, pou nou te mete l nan pozisyon ke l ye jounen jodi an, gras a Ti Lapli, a Bougòy, a Tcheke Bray, nou konprann. Sa vle di Krisla li menm li vin pa renmen sa k ap fèt nan twazyèm nan. Pandan l vin pa renmen sa k ap fèt nan twazyèm nan, ke pou l ta antann li avè Ti Lapli, pou yo ka antann yo, bon, Krisla vin pran nèg Babekyou yo, yo vin fè kolabo, epi pou yo vin kraze senkyèm avni. Bon, nèg yo toujou ap jije nèg Ravin, y ap kritike nèg Ravin. Epi kritike nèg Ravin pa mele a ti malere, a ti malerèz menn. Ke peyi a menn se yon peyi menn magouj li ye. Lè yo tande nèg Ravin menn fè yon zak, nèg vilaj fè yon zak menn, e pa pou di e ti malerèz li ye. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di menn Krisla anplwaye yon teknik a tout Babekyou pandan nou Site Jan 23, pa vre mesye? Pandan nou nan Site Jan 23. Ebyen, jan ou sot tande l la, Team Kalash se nouvo gwoup gang ki fòme nan katriyèm avni an. Ebyen, nèg sa yo menm, se yo menm ki mèt anba kou kounya la. Ebyen, lapolis jwèt pou ou. Se tout enfòmasyon sa yo nou te pote pou ou. Mèsi a ou menm ki t ap swiv nou. Nou kase randevou pou yon pwochèn edisyon nouvèl, toujou sou Tribinal dèzenfo.